Yo, nèg bavèt la. Pa di w. Yo men, konnen la, nou gen lontan nou pa poze nan baz la, se pa vre? Sa fè lontan m wè w lage m nan baz la, pa mwen sèl. Monchè, deja ou konnen se yon atis m ye men, nou gen anpil, anpil bèl chan. Anpil, anpil bèl chan. Oh, ou se Boris Eliane. Yeah, ou konnen men. Ah, men e sa m konnen, anpil bèl bagay n ap poze. Yo, men, m gon bagay pou m di w ankò. Men fòk nou ta wè Ti Inosan, konn misye se lè li ansanm avè m nan baz la. Misye toujou an reta nan baz la men. Yo, men m pa konprann bèl sa wè, nou ka met misye deyò nan baz la men. Ah, m pa konprann li non. Epi m wè li pa gon ti gason nan li. Li pa bay bemòl. Ah, monchè, bemòl plis, bemòl mwens, bemòl mwens. Ben sa, m pa ka, ou konn sa k fè misye vin gate a paske li jwenn pwoblèm nan matematik. Oh, pwoblèm matematik yo. Yo konn soup gen de lè. Monchè, bon pwoblèm matematik ka pale m de Jòj Silven. Jòj Silven, oh men. Jòj Silven men, non sèl Jòj Silven, pou kalkile Jòj Silven, oh. Pou pase konpoze. Pou pase nan 20, 20, 20, 20, 20 anwo. On 10 nan mitan. Mwen pa kapab ak matematik ankò papa, matematik twò rèd. Yo nou antoulèka nou tann nou tann nan se papa. Nou gen bagay pou nou pale ansanm avè nou la. Oh, anben nou nan cho papa, ou pa di mo sou nan. Cho anpil men. Sa gen la men, poze non, n ap tann Ti Inosan vini, fòk misye vin nan baz la men. Yo, kounya, misye se nèg ki renmen jaden, anba jaden an li chita. Ah, ou konn inosan e konsa ye. Anba jaden li ka chita. Ou konn misye byen. Yo, so men misye men, men misye pandan n ap pale. Yo, inosan men. Ah, monchè, m pa pran lamen nan men. M pa pran lamen. Epi yo, ou wè fòm lamen sa, li ba bay moun yo, tande w a konn se lamen. Men del la, papa, nan li papa. Non, non, papa, m nève la, papa. Ou pa vin nan baz bonè. Ou pa vin nan baz bonè, non, Ti inosan. Sa k pase menm? Ou t anba jaden? Yon ti bannann bay gade la, wi frè. Ti bannann. Misye pa janm pa nan jaden. Pou kò l, nèg bavèt la. Misye pa janm pa. Frè! Bon, finalman, yo te plante yo ansanm ak bannann. Mesye, ou wè la, nou pa nan bann pale. Se yon bagay m te gen la, men m te anvi mande nou, mesye. Nou konn, nou te nan fanm anvanm. Se pa vre? Ok. E, Ti Inosan, m ap kòmanse a nèg bavèt la. Non, kòmanse ak misye anvan, pou kòman m fè konnen. Kòman w te fè w te gen fanm w la menm? Yo nèg. Mennaj, premye mennaj ou te genyen an, papa? Yo nèg. Ou konnen mwen menm, m pa nan fanm lontan. Yo nèg, e nan koze, nan koze, nan koze, frè. M pa konnen, se yon moun ki konn pale lòt lang li renmen, frè. M di yon vye fransè, baz. M di yon fransè. Sa m te di ankò, m di konsa. Je m'appelle. Je m'appelle. Wi, men, je m'appelle. Ou chanse, ou chanse. Kòman ou te fè jwenn pa w la? Misye se je m'appelle. Ou chanse, ou chanse. Monchè! Se pandan m konsa, m konsa, m konsa, m sou rezo a. Epi, pandan m sou rezo a konsa, m di, oh! Mon ledi, mon ledi pye kanpe, pye kanpe. W a konn son bwat alimèt. Ah, bon, yo, m pa renmen lè m ap pale pou misye ap dekoupe m non, men. Ale non, ale. Epi, yon bwat alimèt, epi m di, ah, chè, manmzèl pa ka rele bwat alimèt wi. Epi, m parèt m moute sou Play Store m telechaje. Ou telechaje fanm. Se lè konsa w jwenn fanm w la. M telechaje m jwenn fanm. Monchè, ban m di nou, tande. Nou konn nan kesyon bay mizik, m konn avèk nou cheri m te premye ekri yon premye mizik ki di konsa, ki di konsa, yo toujou di yon sèl kado pa konn sifi. Pandan m ekri mizik sa, mizik sa ap fè aktyalite sou rezo a. Epi, mesye, monchè, m kwaze yon fanm. M bèy manzè anglè, m bèy manzè anglè, m bèy. M vin rive yon lè chak anglè m bèy manzè se ri ri. Chak anglè m bèy manzè se ri ri. Lè m rive yon moman, manzè di konsa, Hey, baby, what is your name? M di, J'ai 15 ans. Mèsi. Memwa m plen. Oh mesye, kòmsi manti m ban nou mesye.